Hello mes amours, kòman nou ye? Tout sa w pral gade la yo, mwen achte yo sou TikTok Shop avèk PayPal mwen, san kont an bank. Vin gade ansanm avè m paske m pa ba w manti, m te vrèman apresye l. Gade m gade m wè TikTok di w gon bagay ki vin devan pòt ou la, epi sa w tande a la, pow! M resevwa l frè m. Pew pew, m ap pete ti boul sa yo la, ou konnen fò jwe tankou timoun. E sou TikTok m achte yo. Se pa ni sou lòt platfòm yo. Sou TikTok m achte yon ti limyè w ap gade la, men ni frè m, ou bezwen fè ti live. Waw! Gad jan m klere nou. Men bote nikleyè a. Papa! Oh Letènèl! Ooh! Gen limyè, men gen bo gason tou wi, sa w wè. Ay! Ay! Waw! Letènèl papa fwap! Men ni. M ka chanje koulè, mwen menm, m gon 11 dola, m tande tout moun ap TikTok shop, TikTok shop. E m di, sa w tande a la, m p ap bay pase non, epi m al gaspiye yon ti lajan. M p ap ba w manti, ti limyè sa a vrèman, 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 vrèman resan. E vrèman, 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 m p ap ba w manti, l ap itil ou anpil, ou menm ki konn fè live, men ni l gen leman, si w ap manje a yon fouchèt, lè w pa vle fouchèt la pèdi, ou ka tou kole l ladan l. Pa enmède m. Konsa tou, ou ka konekte l nan yon ti bagay ki gen fè, yo voye yon ti kòd avè l tou. Si w gon kote ki gen fè, ou kapab kole l, yo voye yon chajè. Bon, bagay sa yo, m tèlman resevwa yo. Si gon moun ki bezwen kèk vye chajè sa yo, m gon pakèt m poko itilize, fè m konnen nan kòmantè a. Paske m gon pakèt, yon bann, yon pakèt, men ni la. M di, m p ap bay kas la deja non, m al eseye limyè ankò. M gade mwen la. E ou ka chanje plizyè koulè. E l senkwonize avèk mizik. Bon, la m pral manyen kas la. M di, bon, kas, men chajè ankò pi rèd. Mezanmi, m ban manyen ti kas la, m wè sa l bay. Ti kas la, se yon ti kas Lenovo, m pa fè piblisite pou okenn bagay. Se ke m gade, m gade, m wè l bon, e nèg andeyò m ye, m renmen bagay ki gen ti limyè. Epi m di, en, waw, ou k ap tann yon ti mizik amoureux, amoureuse la, waw. On di la musique, sa vle di mizik amoureuse. Si w ap gade l sou TikTok, peze nan link ou wè k anba. Si w ap gade l sou lòt platfòm yo, woy, mezanmi, bouch mwen kontwole sa w ap di a. W ap jwenn li nan premye kòmantè, w ap jwenn yon link sou paj mwen an, kite non l pou ou nan yon kòmantè. Je vous aime, bye bye, un homme, une histoire.